m demonte zu a. M eksplike klèman ke pa gen okenn peyi di mond kote ke y ap sibvansyone pwodui enpòte. Sa pa egziste okenn kote. Sa vle di m pa ka gen pwodiksyon de ri lakay mwen pou m ap sibvansyone diri k ap sot nan lòt peyi pou diri lòt peyi a ka vann bon mache. Èske nou konprann? Li pa gen okenn sans. Alòske se menm mezi sa a ke yo te pran sou Nanfi ki kraze ekonomi an jodi a. Epi nèg la repran l, men kisa l t ap chache? Kòm diri se 4 moun sèlman k enpòte l ann Ayiti, yo te bezwen 4 moun sa yo fè yon kòb. Donk yo retire taks sou diri pou 4 moun sa yo, san diri a pa janm desann vrèman sou mache a. N ap swiv mwen? An konklizyon, desizyon politik pa pran an favè popilasyon. Yo motive e yo souvan gen enterè ke w pa wè de yon moun ki pi pwisan ki li menm ap benefisye de mezi ki pran yo. E se pou sa mwen di ke genyen nesesite pou ke jodi a nou pale de transfòmasyon ekonomik. M pa di refòm ekonomik. Mwen di transfòmasyon ekonomik. Paske ekonomi nou gen la a jodi a, se yon ekonomi ki pran an otaj pa yon ti gwoup moun. Gen 2 konpayi sèlman ki gen telefòn pòtab an Ayiti. N ap swiv mwen? Gen 5 moun ki ka enpòte gaz nan peyi a sèlman. Gen 5 moun ki ka enpòte fè sèlman nan peyi a. Gen 3 moun sèlman ki vann farin nan peyi a. Gen 4 moun sèlman ki vann diri nan peyi a. Sa vle di ke se yon ekonomi ki pran an otaj. Donk sa vle di ke si w pa pami moun sa yo, se pap padap pou al vann. Si w pa pami moun sa yo, se yon ti depo k ap revann kola pou al vann. Si w pa pami moun sa yo, se yon atelye kouti pou genyen. Pou w ka al koupe pantalon, koupe wòb. Fò n swiv li wi. Sa vle di ke o final, ekonomi an ap pwodui de pov pandan ke resous yo la. Men gen lòt moun k ap pwofite. Paske kisa n asiste jodi a? Pou moun la ki fè, ki etidyan nan domèn ekonomi, nou konn sa rele to de kwasans, kwasans ekonomik. Ki se evolisyon pwodiksyon richès nan peyi a. Se sa rele kwasans ekonomik. Men nan kwasans demografik, se evolisyon popilasyon an. N ap swiv mwen? Nan ka pa Ayiti, chak ane k pase, evolisyon popilasyon an pi rapid ke evolisyon richès la. Sa vle di ke an bon kreyòl, Ayiti pwodui plis moun ke richès chak ane. Kisa sa bay lè ke w gen yon espas ki gen plis moun ke richès chak ane? Li bay povrete. Donk povrete a pa sot nan syèl la, ni anba tè a. Se enkapasite ke peyi a genyen pou l kreye richès, pandan ke l gen plis moun k ap fèt. Mentnan, pou rezoud dezekilib sa, fòk ou pase pa transfòmasyon ekonomik. Men m pral ba n lòt verite ankò. Lè w ap tande radyo, w a konprann ke peyi a genyen 2 pwoblèm ekonomik. Dola k ap monte, se sa? Avèk pri k ap monte. Lavi chè. Kiyès ki janm poze pwoblèm kreyasyon danplwa? Pèsòn. Alòske lobjektif ekonomik le pli enpòtan nan yon peyi se kijan n ap kreye travay. E pa gen pèsòn ki enterese a objektif sa a. Depi m ekonomis m poko janm tande yon lè gon ane yo anonse kisa objektif kreyasyon danplwa ye pou ane a. M pa janm tande sa. Fò n konprann. Sa vle di ke sa ki pi enpòtan pou nou antanke sitwayen an pa enterese moun yo k ap dirije. Fò n klè. Preyokipasyon Leta a pa preyokipasyon popilasyon an. Jodi a moun k ap dirije peyi a gon sèl rèv yo fè chak swa. Se referandòm. Rèv pèp la fè se mizè ak ensekirite. De bagay diferan. Sa di ke gon inadekwasyon antre sa ke Leta a li menm li genyen kòm objektif e sa popilasyon an genyen kòm bezwen. E se pou sa pwoblèm yo pa rezoud. Paske pwoblèm nan yo pa menm, n ap fè feedback. Pwoblèm nan yo pa menm nan objektif la. Yeah. Alo. Ok. Donk sa vle di ke se difisil pou atenn des objectifs san ke objektif la pa pouswiv. D'où, jodi a, se pa yon aza ke nou gen yon peyi ki pap mache. Se paske pa t janm gon planifikasyon ki ale dans le sens du développement. Fòk nou konprann li. Le sous-développement en Haïti, se pa yon fatalite ke li ye. Se paske pa t janm gon refleksyon ki fèt pou le développement. An 1960, Sendomeng avèk Ayiti te nan menm nivo ekonomi, menm nivo. Menm nivo. Jodi a Sendomeng 10 fwa pi rich ke Ayiti. An 60 an distwa, nou pase de menm nivo a 10 fwa plis. E kisa nou genyen kòm sitiyasyon an 2021 an Ayiti? Nou pa ka fyè de tèt nou. Paske zansèt nou yo fè endepandans. Sa k te pi difisil la. Alòske jodi a, tande byen sa m pral di a, nou gen 3 milyon moun ki poko gen batistè an Ayiti. 3 milyon moun ki pa gen batistè. Pa gen okenn papye ki ekri non yo. Gen 2 milyon moun ki pa gen kote pou fè bezwen yo an Ayiti. 2 milyon. Se sou galèt. Se nan raje. Se bò lanmè. Bò rivyè. 2 milyon. Ou gen apeprè 7 milyon moun ki pa manje byen chak jou an 2021. Donk sa se reyalizasyon pa nou. E fò n sispann pale de zansèt yo paske yo fè patisyon pa yo, nou pa fè pa nou. E m ap di n ankò yon fwa se pa yon fatalite ke l ye. Menm si m se kretyen men se pa e pa fatalite. Se pa malediksyon. Se paske nou pa janm rive fè yon planifikasyon, yon refleksyon e pou nou mete Ayiti o sant de la politik. Gen de moun lè w ap pale politik silman ki ka di ke bagay sa pa enterese m. Men m pral di nou bagay pou moun ki pa t konnen sa. Se politik ki deside sou vi nou chak jou. M ap reprann sa m sot di a. Se politik ki deside sou vi nou chak jou. Se moun ki nan palè a, ki nan primati a, ki deside èske Sen Michèl ap gen lopital, èske l ap gen dlo, Èske l ap gen wout? Èske l ap gen lekòl pwofesyonèl? Fò n pa bliye sa. Sa vle di ke kondisyon de vi nou, li lye a de desizyon politik. Mentnan, poukisa desizyon politik yo pa rive sou nou? Paske se movèz politik. E poukisa se movèz politik? Paske nou poko rive mete, jisteman, bon moun pou ka fè bon politik. Ki vin fè ke jodi a, nou anfas de yon echèk kolektif. Yon echèk kolektif. E ki mande, jan m t ap di l talè a, yon veritab transfòmasyon. M pral ban nou 6 pwen. Kèt. 6 pwen ki merite. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi. Yeah, alo. Ok. M pral ban nou 6 pwen ke m panse si nou pa manyen yo, nou p ap ka rive a yon peyi ki ap mache kòrèkteman sou le plan ekonomik e sosyal. E malerezman, pèsòn pa enterese avè yo. Tout moun ap pale de dola k ap monte, dola k ap desann. M ap tou di n sa, kesyon dola, c'est un faux problème. Ok? Dayè m pa kòmante sou li ankò, raman. C'est un faux problème. Nou konn pwoblèm peyi a? Pa gen richès k ap kreye. Pa gen travay k ap kreye. Men pwoblèm nan. Donc le problème fondamental de ce pays n'est pas le taux de change. Mais le fait que pa gen richès k ap kreye, pa gen travay k ap kreye. Paske menm lè pri yo ogmante, si tout moun t ap travay, li pa t ap osi deranje yo konsa. Se paske moun yo pa gen revni ki fè l deranje. Dans tous les pays du monde gen enflasyon. Tous les pays du monde gen dola k konn ap monte, bon vle desann. Donk le vrè pwoblèm ke yo pa di a, se ke ekonomi an pa gen richès ak anplwa k ap kreye ladan. E se sa k dram nan. Donk ma kesyon fondamantal, gen 6 nivo ke fòk nou fè transfòmasyon. Premye a, fòk nou fè transfòmasyon sou jan bidjè ap fèt nan peyi a. La politique budgétaire. M se youn nan moun ki kritike anpil lè y ap fè bidjè. E youn nan kritik ke m toujou fè, se ke le budget national est un budget centralisé. Ki pa enterese a devlopman nan komin yo. Ki pa enterese a devlopman nan seksyon, nan katriyèm seksyon Miragwàn. C'est un budget centralisé. Kote ke 94 pousan depans fonksyònman yo se pou Lwès, 6 pousan pou 9 depatman. M sezi. Donk se pa yon sipriz non, si w wè Kòniyon, Granbwa pa gen anyen k ap fèt. Se pa yon sipriz si ke Ti Rivè, Ti Rivè de Nip pa gen anyen k ap fèt. Oubyen Ano, oubyen nenpòt kote a. Se paske bidjè a, tande byen, men sa bidjè a ye. Le budget, c'est l'outil principal de planification économique. Se li ki di kisa n pral regle nan peyi a pandan ane a. N ap swiv mwen? Donk lè nèg ap fè bidjè a, e gen de zòn ke l pa entegre ladan. E l met tout kòb la nan lòt bagay ki konsène tèt li, avèk zòn li, ak fanmi l. E se sa k bay soudevlopman an. Donk premye zouti de transfòmasyon peyi a dwe pase pa le budget national. E antan ke sitwayen fò n konprann ke bidjè a enterese nou. Paske se bidjè a ki pral di èske zòn lakay nou ap gen devlopman ou non. Èske ni depatman Nip ap gen yon bagay nan men l pandan 12 pwochen mwa yo ou non. Men, gen yon mansonj ki nan bidjè a. M pral di l la pou nenpòt moun ki ta gen rèv depite ou senatè demen maten. Lè yo fè bidjè, an jeneral, depite yo oubyen senatè yo, yo toujou di, bon, si w, ann di ke m se depite pou Miragwàn. Di, bon, depite a di, bon, dayè m sonje Jès se te, m kwè se prezidan komisyon finans ke l te ye. Li di, bon, pou depatman an la, pou komin nan, pou m vote bidjè a, fòk mwen wè ke ou mete klèman kòb pou nou fè, kisa k genyen Miragwàn yo te bezwen fè pa egzanp? Ban m yon 3 kilomèt de wout. Gon lise. Trè byen. Li di bon, m p ap vote bidjè a si ke w pa mete kòb pou 3 kilomèt de wout nan Miragwàn. Trè byen. Ok. Kisa k pase? Kòm gouvènman an bezwen bidjè a vote, sa w di l mete a, kisa l fè? Li mete l. Men m pral ban n kisa k mansonj lan. Gen 2 mansonj ladan. Premye mansonj lan se ke, tande byen, m ap eksplike moun ki poko konprann bidjè a byen. Tout depans ki nan bidjè a, fòk ou mete ki sous lajan ap sòti. Se sa m di la? Chak depans ou mete, akote l fòk ou di sous lajan sa a ke w di ou pral depanse a. Kote l ap sòti? Mentnan, tout ansanm de pwojè sa yo ki nan komin yo, ki pa enterese gouvènman an, sous yo, li mete yo nan sous ki pa si yo. Sètadi, lajan ke yo panse yo p ap jwenn pandan ane a, se ladan li mete yo. Tande sa m di a? 3 kilomèt wout la, nan sous la, li mete l nan kòb ke yo pa si ke y ap jwenn. Sa vle di ke lè ane a pase, l di w se pa fòt li, paske kòb sa a pa rantre. Mwen menm ki ekonomis, mwen konnen kòb li mete a p ap janm antre. M konnen. Paske sèl kòb ki si, se sèl resèt yo ki si. Sa vle di ke chak jou, gen lajan k antre nan dwàn avèk DGI. Sèl yo k si. Tout lòt sous yo pa si. Donk, premye fason pou yo twonpe depite a, yo mete yon sous kote lajan pa si. Dezyèmman, yo mete de montan k pa ka fè travay la. Ya. M t ale Marigo dènyèman e m ap pale avèk depite Deronette. Epi, lè sa a misye te depite. Misye rele m, l ap mande m enfòmasyon, m ap eksplike li. Epi, li di m ke yo mete yon 2 milyon goud pou li, pou kesyon elektrisite, pou Marigo. M di, a, depite, kòb sa p ap ka fè elektrisite non. Misye di m, bon, li pral eseye gade si l ka jwenn yon lòt kòb nan yon lòt bidjè. Manda depite a fini, menm poto yo pa rive rasanble. Paske yo pyeje avèk kantite lajan ke yo mete nan bidjè a pou yo bay kouran an. Paske kesyon sa a pa enterese moun yo ki jis kote yo ye a. Donk sa vle di ke toutotan ke bidjè nasyonal pa reflete bezwen ki genyen o nivo nasyonal, pou ke moun Kòniyon, pou ke moun Fondènèg, pou ke moun Lazil, pou ke moun Payan, Fondèblan kapab retwouve yo nan bidjè a avèk pwojè ki enterese.